nations te prient et cherchent ta face, elles s'humilient, demandent grâce. Ki te 14 dawout ki sot pase a, yon lòt tranblemanntè fè anpil viktim ann Ayiti. Mouvman Priyè pou Ayiti leve kanpe pou tout manm li yo ak tout lòt moun bòn volonte kontribye nan leve fon sou GoFundMe. N ap priye pou Ayiti, n ap aji pou Ayiti. Fon nou ranmase yo pral pote sipò pou kèk fanmi ki plis touche, epi ede kèk enstitisyon nan travay y ap fè pou asiste sila yo ki viktim nan katastwòf sa. Se yon jès solidarite ki soti nan egzanp Kris la te ban nou. N ap priye pou Ayiti, n ap aji pou Ayiti. Nou kwè anpil nan pouvwa lapriyè. Nou kwè tou nan pouvwa pou n ede sila sa yo k ap soufri, kòm frè a sè nou yo ki sot frape nan tranblemanntè a. Donk, n ap priye, n ap aji. N ap priye pou yo e n ap aji tou. Ayiti, se mwen, se ou, se li, se nou tout. Lè nen frape, je kouri dlo. N ap priye pou Ayiti, n ap aji pou Ayiti. M ankouraje chak manm Mouvman Priyè pou Ayiti antre nan mouvman solidarite sa a. M gen konfyans n ape bay kontribisyon nou rapidman sou GoFundMe. Ann pote kole, n ap priye pou Ayiti, n ap aji pou Ayiti. Et cherchent ta face, elles s'humilient, demandent.